Prezante ou pou piblik ayisyen an. Ba, mwen, m vini, m ne Paris. Papa mwen ak manman mwen vin Fondènèg. Epi vwala. Ok. Depi kilè w ap jwe foutbòl? M ap jwe foutbòl depi m gen 6 an. Ki pakou ou nan foutbòl pou rive kote w ye la kounye a? Mwen kòmanse foutbòl la Viltanez. Viltanez kote Paris. Aprè sa, m ale Le Mans. M fè 1 an edmi Le Mans. Aprè, m ale Lens. Lens, m pase pwofesyonèl. Aprè, m ale Strasbourg e answit Wolverhampton. Wolverhampton. Kounye a la, an nou pale dirèkteman de konvokasyon ou nan seleksyon nasyonal. Rakonte nou istwa konvokasyon ou jiskaske w la ou jwe 2 rankont. Ba, m ap pale avèk jwè yo, kòm Nazon, kòm Jika, yo gen enfliyans sou sa. M pale avèk yo, m pale avèk coach lan. Pi mwen wè opòtinite nou ka fè bèl choz nan seleksyon an. E m panse sa ete yon bon moman pou m ap vini pou ede ekip lan. Ok. Men èske avan ke w te vini, ou te konn gade match Ayiti yo nan televizyon? Byen si, m ap gade peyi mwen, mwen sipòte peyi mwen. E m wè anpil, anpil espwa dan sa. E mwen panse m ta ka ede ekip lan. Ok. Ou vini, ou jwe 2 rankont pou Ayiti. Ekip la genyen 2 pwen. 2 match ke w jwe yo, an nou pale de premye a, Ayiti Honduras nan Curaçao. Wi, premye a te difisil e osi pou otomatism yo difisil paske se te premye match mwen avèk ekip lan e nou fè bon rezilta. Honduras pa ekip movèz e n ap kanpe fò tout match e rezilta yo pozitif. Ok. Pale nou de match kontre Costa Rica a, nou fè 3-3, men ou te gen yon meyè prestasyon tou. Èske kalite teren an te ede nan sa oubyen ou kòmanse retwouve ou nan gwoup la? Wi, m ap twouve repè mwen e lekip lan wè kòman m ap jwe, yo kapab adapte e m panse ke nou pa nan nivo maksimòm nou ka kapab. Kòman ou wè swit eliminatwa la pou Ayiti? Tout moun ap tann yon nouvèl kalifikasyon Ayiti pou koup di mond. Èske ou wè gen chans? Ba, pou mwen gen chans e nou ka wè mentnan, m panse ekip yo, yo ka krenn nou e nou konnen nou.